Kenbe l la yon ti jan trè danjere pa rapò a moto k ap pase, machin k ap pase. Yo di m gen yon tèren pi ba a la. N ap ret la? Pa gen pwoblèm. Mèsi. Hein? Anben, moun yo di m yo bon la, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Tande, nou pa fè anpil tan la, piske nou pral kòmanse. Nou pa fè anpil tan la. Pran ti pasyans. Mwen si e sèten, prèske tout moun ki la, prèske tout moun ki la, se yon moun oubyen yon òganizasyon ki te di yo pral gen yon travay netwayaj kanal, ebyen y ap pèmèt yo patisipe. Li gen dwa se MDRA, li gen dwa se Asidmòl, li gen dwa se Apidmovel, li gen dwa se yon otorite, yon notab, li gen dwa e kazèk Grann Rivyè la. Lenpòtan sè ke s on moun ki te mete non w pou w vin la, pou w kapab vin travay nan kanal la. Travay kanal la te prevwa kòmanse deja, men malerezman, tankou n te konnen l, te gen kèk difikilte teknik ki te anpeche n kòmanse depi lendi premye desanm. Jodi a, se jou demaraj travay yo. Tankou majorite moun ki la konnen l e yo fè l, premye prensip la sè ke chak moun dwe gen yon zouti pou travay. E m espere tout moun ki pral travay yo deja a zouti yo. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay ki trè enpòtan, se ke tout moun ki pral travay nan kanal yo, se pa wès yo voye w vin kale, se pa yon kòb k ap blanchi, men se akonpanye yo deside akonpanye w pou fè travay ke w dwe fè pou tèt ou. Sa vle di kisa? Se pa bèl medam o zenzong yo nou bezwen nan travay la, se vre. Nou di w, nou envite w vin travay. Pandan zong ou bèl la, fòk ou aksepte fè travay la tou dans la mesure où ou te dakò pou w patisipe nan travay la. Twazyèm prensip. Ok. Twazyèm bagay ke m dwe konnen, se ke gen posiblite pou travay la kòmanse a 7 è, konsa tou gen posiblite pou l kòmanse a 8 è. Men, majorite moun nou te konsilte yo, yo te di gen nan yo ki gen pitit y ap voye lekòl, 7 è a yon ti jan twò bonè. Donk, yo rezoli pou yo kòmanse a 8 è. 8 è pou 2 zè. Anndan 8 è pou 2 zè a, 7 è pou 1 è oubyen 8 è pou 2 zè, e konsa l ye. Sa m di a nou mèt swiv mwen. Si w kòmanse a 7 è, w ap fini a 1 è. Si w kòmanse a 8 è, w ap fini a 2 zè. Men non, nou poko bay posiblite pou poze kesyon. Anndan lè a, genyen 30 minit poz. Si genyen yon gwoup ki pa deside pran poz, li ka lage a 1 è edmi. Sa vle di si w kòmanse a 8 è, ou pa pran poz, ou kontinye ale nèt, pa gen pwoblèm, 1 è edmi, ou lage, w al lakay ou. Men si w pran poz 30 minit la, w ap lage a 2 zè. Se sa k fè, Se sa k fè, nou dwe konnen, li trè bon pou chèf dekip yo, yo fè ekip yo ansanm avèk moun ki rete nan zòn kanal la. Paske moun yo, y ap travay, y ap grangou nan 30 minit poz la, y ap gentan chape poul yo, y al lakay yo pou yo ka jwenn yon ti manje pou yo manje. Aprè sa pou yo vin travay. Sa nou dwe konnen ankò, sè ke Ok. Agwo vini, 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 vini. Ok. Yes. M t ap di nou, nan entèval travay la, n ap pran 30 minit poz, apre sa n ap retounen. Si yon moun ale l pa tounen, li gen konsekans. Piske gen rapò k ap drese, ou te ale ou pa tounen e gen posiblite pou w pa fin kontinye travay piske sa ka rive yo ranplase w. Paske m sot di l deja, se pa yon travay kalewès, se yon travay serye, lè nou mande a, se li menm pou nou bay. Lòt bagay ke m dwe konnen, kèlkeswa moun ki pral travay la, Kèlkeswa moun ki pral travay la, kòb ou pral touche a, ou pa genyen redevans anvè okenn lòt moun. Pa egzanp, si se Claudy ki te di w l ap mete w nan yon travay, ou pa gen yon dola ou dwe Claudy. Ou pa gen yon dola ou dwe Claudy. Idèm pou semans la. Si se ou menm k ap benefisye semans la, se pou w plante, ou pa gen redevans anvè kikonk ki te mete w. Kòb la se pou ou l ye paske w travay pou li. Lòt enfòmasyon ke nou dwe konnen, travay ki pral fèt yo, gen posibilite pou touche, dans la mesure où tout bagay rantre dans l'ordre, menm yon semèn aprè travay la, dans la mesure où tout bagay ki te dwe fèt, fèt byen. E se pa okenn lòt moun ki pral katouche nan plas ou, se non w ki te enskri nan lis la, avèk nimewo pyès ou a, w ap prezante ansanm avèk li, y ap verifye yo wè l kòrèk, ebyen y ap ba w lajan an, ki se 10 000 goud, an rezon de 1000 goud pa jou. Men fò n soulinye, kenzèn travay la l ap dire 12 jou. 12 jou. Poukisa se 12 jou? Se paske genyen 2 samdi k ap ladan l. Sitwayen kominote a, yo mande w pou w bay li kòm kontribisyon etanke sitwayen. Se pou sa, olye de 12 000 goud, w ap genyen pou w touche 10 000 goud. Trè enpòtan. Si w panse paske yo di w vin bay 2 jou pou kominote w la ou p ap vini, ebyen, sou chak jou w pa vini yo, ap gen yon diminisyon de 1000 goud pou devwa kominotè la. Sa vle di tout moun ki aksepte bay non yo pou travay la, se paske w aksepte bay 2 jou pou kominote w. Paske n te di l deja, se pa ta dwe peye yo peye nou pou n netwaye kanal k ap wouze jaden ki pou al ba nou manje pou nou manje. Se devwa sitwayen pou n fè sa. Men kòm yo deside akonpanye nou, ti kòb la ap itil, donk yo mande nou sèlman 2 grenn jou. Mwen konnen pou anpil nan nou ki la, sa p ap deranje ditou, paske nou sot pase tout yon ane ap netwaye kanal san nou pa touche yon dola. Men pou sila yo ki pa t la yo, mwen dezole paske nòmalman kontribisyon pa w konte anpil. Mwen espere ke mwen klè, nou poko ka pran kesyon. Mwen yon ti jan pale anpil. Mwen te remake. Agwonòm Similien, silvouplè, rejwenn nou piske rès misyon an se ou menm ki pral fè l. Pandan Agwonòm Similien ap avanse pou m ba l mikwo a, li enpòtan pou n soulinye pantalon long pou n vin travay la paske lòske nou mete pantalon long. Ok. N ap vini, n ap vini nan kèlke minit, letan pou n entwodui agwonòm Similien. Wi men. Mwen bliye, mwen bliye l bliye. Coach. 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 Lè kou kase nan travay la, gen fò w al lakay. Sa nou jwe fè sa. Genlè yon bagay k ap soude yo devan kout kalkon. Suive. Pa bay sa se, sa kenbe mesye. Sa. Ou ka vle sere monchè. Sa poko bay. Ah wi, ah, e la pa nan anyen vre. N ap tann la. Ayisyen avèk nou chak. Donk la gen de moun n ap bay pou yon ti lapawòl. Se ou ki pou di, Ou mèt di premye mo a, w ap di w ap pase, ou mèt di men kiyès moun ki la. An parantèz, m ba w mèt de seremoni. W ap di men kiyès ki la, epi w ap pase m la, w ap pase m la, ou mèt pase, w ap pase m Ayisyen a lapawòl pou ouvè. E w ap prezante tout moun ki la. Ou konnen m deja, Ayisyen, ou konnen m deja. Se youn nan sa. Epi, apre sa, m pa dwe di lòt moun pa ba ou. Donk, Bon, pa gen pwoblèm. Pou fini, non, pou fini, mwen bay Maïssa, l ap fin ouvè, apre sa w ap pase. Ou gwo moun yo leve, machin nan moute. Agwonòm Locha, silvouplè, rejwenn nou. Agwonòm Locha. Agwonòm Locha, silvouplè, Agwo Locha. Agwo Locha, silvouplè, pa fè nou tann twòp. Tati! Tati! Tatiana Fondala. Vin pale w. Tati! Tati! On bidon dlo pou parenn ou souple. On bidon dlo pa glase. Agwonòm Similien. Agwonòm Similien, vini non. Pa kanpe konsa. Pa kanpe konsa. Kanpe, jan w kanpe a. Non, dènye a bon. A ben wi, jan w ye a bon. Sa m ye. Ok, ale. Egzak, egzak. Ok, silvouplè, nou tout ki elwanye, fè yon ti rasanble pou nou, piske nou wè spikè a pa jwe two fò. Moun ki anba yo, fè yon ti avanse, silvouplè. Nou konprann sa. Nou pa di bloke wout, nou fè yon ti tankou moun ki dèyè yo te ka vin la. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Ok, mèsi bokou. Mwen pran le tan pou m salye tout moun ki la a, avèk respè, pandan ke n ap swete nou yon byenvini espesyal. E n ap pwofite de okazyon sa tou pou nou remèsye w pou pasyans ou, paske ou gen plizyè è de tan depi w la w ap tann pou ke responsab yo entwodui premyè jounen travay kiraj kanal yo. Non mwen se Claudy Laguerre, mwen se kòdonatè Mouvman Peyizan pou Rekanpe Agrikilti, MPRA. Mwen gen onè maten an pou ke mwen entwodui premye sitwayen komin nan, an la pèsòn de majistra Ernson Henry. Se li menm, avan menm ke nou di nenpòt sa l ta ye a, ke nou fè nenpòt sa l ta ye a, ki pral remèt ansanm de gwo potanta ki la kòm responsab, reprezantan ministè de lagrikilti, pou ke yo kapab delivre mesaj la. Donk, Majistra Ernson, avèk onè, n ap pase w mikwo a pou ke ou kapab entwodui. Mèsi, Claudy Laguerre. Nou salye tout moun ki la maten an nan kad lansman ofisyèl grand aktivite ke nou genyen, ebyen, pou kesyon de kiraj kano dirigasyon yo ke Madan Verdier li desèvi swa riv goch, riv dwat. Menm jan nou reyini la maten an, e pou riv goch lan, nou gen yon gwoup de moun ki reyini egalman, ebyen, pou riv dwat la. Nou pwofite pou nou salye reprezantan ministè agrikilti ki la, agwonòm Lochard, epi direktè BAC lan ki se Biwo Agrikòl Kominal, agwonòm Philistin Similien, e nou salye prezans yo. M ap felisite nou tout ak nou chak, ebyen, ki pran desten nou an men, kesyon de mete kanpe anouvo agrikilti sou komin Leyogàn. Pandan n ap felisite BAC lan, ki a zong li depi dèzane ap fè èv ki vay o nivo de Léogâne. E n ap remèsye e felisite egalman lèzasosyasyon ki ap evre nan mouvman sa a, patikilyèman MPRA, Asidmòl, pou n site ke sa yo sèlman. Jodi an la a, nou tout, nou dakò, ebyen gen yon grangou k ap fè raj nan komin Leyogàn. Ebyen sa k fè grangou an li ap ravaje nou, se paske, ebyen agrikilti lan li ajenou. Donk agrikilti se nanm peyi Dayiti e sitou Leyogàn, ebyen ki gen yon tè fètil ki kapab pwodui. Ebyen, nou konnen pandan dèzane, dlo pa t koule nan kanal yo. Men avèk MPRA, ebyen, ki pran desizyon pou kire kanal yo, ebyen, jodi a nou kapab di, ebyen, nou genyen dlo pou awoze. Ebyen, jodi a, apati de mouvman sa yo ki kanpe nan Leyogàn, nou menm o nivo minisipalite yo, ebyen nou deside pou nou pran dè desizyon drastik, patikilyèman pou moun k ap mal eksplwate kanal yo. Lè nou di movèz eksplwatasyon kanal, nou di moun k ap jete fatra, k ap jete tout kalite dechè nan kanal yo, ebyen pou al bouche pa anba pou kreye pwoblèm. E youn nan lòt gwo pwoblèm ke nou pral rezoud, e sesi se avèk nou tout ki la a, ebyen se kesyon de konstriksyon anachik k ap fèt sou kanal yo. Paske nou vle ke kanal yo toujou rete pou yo irige, pou dlo koule ladan yo, ebyen pou al awoze jaden konvenableman. Donk, nou anpil jodi an ki pral patisipe nan grann aktivite sa a. Se yon grann premyè e n ap gen anpil lòt aktivite ankò. E mwen kontan, menm si mwen t ap mennen yon batay avèk ministè lan pou kesyon de zouti pou n te fè travay lan, men m te pwofite mande avèk tèt de pon yo, kèk reprezantan òganizasyon pou yo pale avèk nou tout e nou chak ki pral gen pou n travay, pou n wè èske omwen nou te kapab genyen yon zouti nan men nou, pandan ke nou menm o nivo de leta lokal, n ap kontinye batay lan pou n wè posiblite, ebyen pou zouti kapab achte, ebyen pou kapab vin jwenn nou pou travay sa a li kapab fèt konvenableman. Donk nou fè anpil reyinyon sou sa deja, nou fè anpil pale sou sa deja, donk n ap kontinye avèk demach yo e pou ke nou kapab jwenn sa ke nou gen bezwen, ebyen pou ke nou kapab fè travay sa a. Donk, premye bagay ke mwen pral mande nou tout ak nou chak k ap genyen pou travay, menm jan avèk MPRA ki t ap fè travay sa a, san ke yo pa t gen espwa y ap touche yon goud, se peyizan yo, ebyen, ki te pran desizyon pou mete pye yo nan kanal yo, pou netwaye yo, tankou yo renmen di l, pou debouye kanal yo. Gen moun la ki pa fè pati de MPRA ke nou solisite, ebyen, entegrasyon yo nan MPRA. Se pa lè sèlman genyen lajan ki ap bay, se pa lè gon reminerasyon k ap bay, ebyen, pou ke nou kapab reponn prezan, pou nou patisipe nan kesyon de netwaye kanal yo, nan kesyon de pwoteje kanal yo, men pou nou tout ak nou chak, ebyen, patisipe, ke gen mwayen, ke pa gen mwayen. Donk, nou pral remèt avèk Claudy pou li fè swit avèk reprezantan ministè lan, avèk egalman direktè BAC lan, men pou lè swit itil, e deja nou swete ke nou tout nou mete men nou nan pat lan pou nou reyisi 2 semèn daktivite sa a, e se nou pral goumen pou lòt aktivite ankò, e nou di nou bòn chans, nou di nou siksè, bon konba, bon travay, e deja nou lanse ofisyèlman aktivite kiraj kanal sou Madan Vèdye, sou riv goch lan patikilyèman. Mèsi tout moun e m swete nou bòn kolaborasyon. Mèsi bokou, mèsi bokou Majistra Emson Henry. Mwen te di l mwen pa t vle di. anyen san ke majistra a pa ofisyèlman ba nou aksè nan komin nan. Tankou nou wè l, nou genyen 2 reprezantan ki la a. Premye reprezantan se Agwonòm Lochard ki se reprezantan PASA ki anndan ministè de lagrikilti. Epi nou gen dezyèm pèsonaj la ki se Agwonòm Philistin ki se responsab biwo agrikòl kominal la. Donk nou pral lese mikwo a ansanm avèk responsab biwo agrikòl la, Agwonòm Philistin, se li menm nan fason pa l, li pral entwodui responsab PASA. Agwonòm Philistin a vous. Alò mwen di tout moun bonjou. Alò mwen kontan jodi a pou m wè nou an gran nonb e pou nou kapab kontinye fè travay nou te kòmanse fè sou kanal yo. Se yon travay nou te konn fè san lajan, men jodi a ministè a atravè yon sibvansyon pou l pèmèt ke moun yo omwen alapwòch fen dane a, pou yo ka omwen gen yon ti kòb nan pòch yo, e li mete l a dispozisyon nou pou n ka wè kòman pou n kontinye travay nou te kòmanse fè a. E jodi a, e kòm premye sitwayen nan komin nan, li fin ouvè pou nou, li ba nou otorizasyon. Donk, jodi a, kòm li fin pale, li plase mo de byenveni yo, mwen menm antanke responsab BAC la ki reprezante ministè a o nivo komin nan, e mwen pran lapawòl, aprè sa, n ap bay responsab, yon lòt responsab nan ministè a ki reprezante pwojè PASA, ki se pwojè de sekirite alimantè, n ap ba l lapawòl, aprè sa n ap fè mo de remèsiman e aprè sa n ap pase nan fè apèl nominal pou n kapab fè dispatching ekip yo o nivo nan zòn ke yo pral travay la. E jodi a la a nou vin la, men sa pa vle di chak jou se la a n ap vini. Apati de jodi a, tout moun ap konnen ki kote y ap travay pandan 10 jou y ap gen, pandan 10 jou y ap genyen pou yo pase sou le tèren ke y ap travay. E nou klè, nou di 10 jou, se 10 jou y ap peye w, men gen 2 jou, jou samdi yo n ap bay kòm patisipasyon kominotè. E m konnen nou abitye fè l san kòb, se pa 2 jou yo pou yo ta di nou bay, pou n pa bay. Paske travay ki pral fè a, se pa pou ministè a, se pa pou mwen, se pou nou ankò. Se travay nou pral fè pou n mete dlo nan kanal yo e pou nou asire nou ke nou ka pwodui pou nou manje. E nan kad travay kiray sa a ke nou pral fè a, gen anviwon 1500 moun k ap travay. 1500 moun k ap travay, ki repati sou 2 riv. Gen yon kantite ki sou riv kote nou ye la, men gen yon lòt rasanbleman k ap fèt sou riv dwat, sou kanal Sifon. Si nou rive sou kanal Sifon, n ap jwenn gen yon kantite moun. Nou fè l nan 2 sit. Tout moun sa yo ki la a, y ap travay sou riv goch la, nan pati kote k gen kanal sa yo, e lòt pati moun yo y ap travay sou riv dwat la. Moun sa yo pa la, yo lobò. E alò, ke aprè sa n ap pase nou responsab ministè la, ki se agwonòm Locha ke tout moun konnen ki se moun Leyogàn, ke li menm li pral di, li pral gen lòt bagay li pral eksplike nou modalite travay la. E ministè a, li p ap kab akonpanye nou toutan. Men lè l pa akonpanye nou, nou menm fò n kontinye fè travay nou. Men lè gen mwayen ki disponib, n ap mete l a dispozisyon nou pou n kontinye fè travay la. Se pa peye ministè a peye nou, men se yon gratifikasyon li ba nou. Se yon ti frè ke li ba nou pou n ka pou n ankouraje, pou n kontinye netwaye kanal yo. Kanal yo pa pou ministè a. Kanal la se pwòp kanal nou yo ye. Se nou menm ki pou siveye sou yo. Moun k ap konstwi sou yo, moun k ap jete fatra ladan yo, se nou menm ki pou siveye pou n enpeche moun sa yo konstwi. Paske si nou pa fè sa, tout kanal yo bouche, se nou menm ki p ap ka travay. Dlo p ap kab rive nan kanal yo. Sa a se pou aktivite kiraj la. Men gen de lòt aktivite k ap vini pou kanpay ivè a. Omwen gen de moun yo pral pèmèt k ap jwenn semans, k ap jwenn semans, k ap jwenn angrè nan kad aktivite sa a, kote y ap aprè kiraj kanal yo, nou plante, y ap ba nou semans, y ap ba nou angrè pou nou kapab kontinye fè travay la. Men m pa ka di nou se pa tout moun k ap jwenn, men kanmenm gen moun Leyogàn k ap jwenn semans, k ap jwenn angrè. Nou pa genyen pou tout moun nèt, men kanmenm gen yon 1000 moun, gen yon 500 moun, m pa konn konbyen kantite a ye, k ap gen posibilite pou yo jwenn semans, pou yo jwenn angrè, pou yo kapab pwodui. Donk, nou p ap twò long, gen lòt bagay n ap gen pou n pale, n p ap twò long. Mwen ap pase nou responsab pwojè pa sa a ki vini akonpanye nou nan komin Leyogàn, pou l kapab di nou kèk ti mo avan ke pou n fèmen, aprè sa pou n kò al fè apèl nominal, pou n kòmanse fè dispatching ekip yo, pou nou al kontinye travay nou te kòmanse fè a. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi direktè Similien. Donk se yon plezi pou nou, nan non Leta ayisyen atravè Ministè de l'Agriculture, via la coordination du projet PARSA, ki se Projet d'agriculture résiliente, Projet d'agriculture résiliente pour la sécurité alimentaire. Se yon pwojè k ap travay an sinèji avèk yon lòt pwojè ki rele Territoire Productif Résilient 2, ki rele TPR 2. De pwojè sa yo, yo deside pou yo kapab bay bourad a kominote rejyon Dèpal la, ki gen ladan l Gran Gwav, Ti Gwav epi Leyogàn. Donk aktivite sa k ap fèt lan la se yon finansman dirèk de pwojè PARSA. Donk ladan l li gen 2 volè k ap bay nan kad pwogram dijans pou kanpay ivè 2025. Donk akonpayman an l ap fèt a 2 nivo. Jan nou te di an, gon nan yon premye tan ap gen aktivite de distribisyon dentran. Lè n pale de entran agrikòl, y ap bay moun yo semans ariko epi y ap ba yo angrè. Angrè. Epi paralèlman, n ap fè aktivite de kiraj sou perimèt la pou n kapab fasilite ke gen dlo. Donk nou ka konprann trè byen. Pa lave men siye atè. De mèm tou, si yo met dlo nan kanal la pou nou avèk fasilite atravè kolaborasyon nou, kontribisyon ke nou pral pote a, e ke peyizan yo, agrikiltè yo, yo pa gen semans tou pou yo plante, se yon mank a ganye ankò kèlke pa. Se sa k fè se apui an, l ap bilateral, l ap konsène e distribisyon semans ansanm avèk angrè, jan nou di an, epi l ap konsène aktivite kiraj. Ki di kiraj, donk perimèt la, nan anpil pwen li nan eta lamantab. Kanal yo trè kritik, sitou pou moun ki an aval yo, yo gen difikilte pou yo jwenn dlo pou kapab wouze. Jan majistra te deja sinyale l, gen anpil nan kanal yo ki obstriye, gen anpil dechè. Moun yo lage tout kalite bagay nan kanal yo. Kanal yo, pou laplipa yo, trè mal eksplwate tou. Paske mwen menm, mwen se moun Leyogàn, mwen viv de reyalite a. Donk, an se sans, nou lanse grann kanpay de mobilizasyon sa pou n kapab fasilite ke gen remiz an o ki fèt avèk plis fasilite e pou kapab fasilite kanpay ivè 2025 lan kapab yon siksè. Men, agwonòm Similien ki se direktè BAC la, li deja abòde kèk aspè deja. M pa pral pou kesyon de tan, paske nou anpil e nou gen bezwen fè dispatchin, m pa pral twò ret fokalize sou kesyon agrikilti yo twòp, paske entèvenan avan yo te deja pale de sa, notamman nou remèsye MPRA ki te deja fè yon grann kanpay de kominikasyon ki t ap sansibilize nou otou de aktivite agrikòl yo. Men sa m vle mansyone tou, tout moun ki la pa konsène pa aktivite kiraj yo, m panse. Gen de moun ki gen dwa vin la, se pa rapò a semans ke yo konnen y ap jwenn, donk yo vini nan kanpay rasanbleman sa. Men nou vle espesifik pou nou di ke efektivman moun ki la yo jounen jodi a, se moun ki te dwe konsène pa aktivite kiraj. Donk pou moun semans yo kapab toujou gen lòt kanpay de sansibilizasyon, de rankont ki fèt pou yo kapab diskite pli lajman ansanm avèk yo, paske gen lòt asistans an tèm d'akonpanyman teknik, ankadreman ki ap gen pou bay. Donk lè sa yo kapab toujou bezwen fè de rankont de mas. Men nou menm, pou nou pi brèf, nou vle eseye gade avèk nou kèk aspè ki lye a dewoulman aktivite kiraj ki pral fèt la. jan agwonòm Similien di l, aktivite sa a li repati sou de riv yo sou perimèt Momans, Madam Vègye. Kote nou ye a la, nou sou riv goch pa rapò a sans rivyè lan. Epi de lòt kote, e di kote de Grand Savann, Gran Bori, eksetera, Bonyòt. Donk moun sa yo sou riv dwat, gen menm aktivite sa k ap fèt nan menm moman an la. Donk kòman travay la ap òganize? Travay la gen yon ansanm de ekip ki konstitiye. M te bay non nou atravè diferant pati prenant otorite ki te la yo. Non nou fè pati de yon lis. Gen non moun ki monte, gen non moun tou ki gen dwa pa monte. Paske si moun nan pa t soumèt pyès, si te gen kèk ti iregilarite, sa ka rive ke moun sa li wè non l pa monte. Men de tout fason, travay final la e sou le teren l ap fèt, paske atravè chèf dekip yo, ki pral gen pou dirije ekip yo, n ap gen pou n soumèt yo kat nou. Paske sa nou dwe note, depi enfòmasyon ki lye avèk non nou, e nimewo SIN nou ki idantifye nou, yo pa kòrèk, n ap gen difikilte pou n touche. M vle nou byen tande, n ap gen difikilte pou n touche si gen iregilarite nan kesyon non avèk nimewo ki sou kat nou. Nan sans sa, nou aple pou nou kolabore. Se vre m ka konnen jodi a la tout moun te gen dwa pa t mache avèk pyès yo, men disi demen si Dye ve, donk aktivite a ap kòmanse pran ritm nòmal li. Fòk tout moun a yon nivo ou yon lòt ki konnen yo te bay non yo e ke apre nou fin pwosede a apèl nominal la pou nou fè dispatchin, fòk tout moun vini ansanm avèk pyès yo pou yo idantifye yo klèman pou nou ka wè tout konfòmite ki genyen e tout non konfòmite ki genyen nan non keseswa travayè, keseswa chèf dekip, nou konprann pou nou ke efektivman nou kapab gen yon pewòl ki fèt nan meyè delè posib. Chak ekip sa yo k ap konstitiye, yo gen 21 moun ki konstitiye ekip sa yo. Nan 21 moun nan, ekip la gen yon chèf avèk 20 travayè. Donk, 20 travayè sa yo, yo dwe prezan sou sit la pandan orè de travay la. Orè de travay la, se 8 è pou 2 zè, oswa si nou jwenn yon antant avèk chèf ekip la, nou ka travay 7 è pou rive 1 è. Donk, sa li depann de konsansis. Gen moun ki gen aktivite lekòl yo, yo gen dwa di 7 è p ap twò bon pou yo. Gen moun ki gen dwa di, oke, nou gen lòt aktivite nou vle libere n, se 8 è. Gen moun tou ki gen dwa di yo pa gen lòt angajman, toutotan yo demare pi bonè, yo fini pi bonè, l ap pi bon pou yo. Se sa k fè nan sans sa nou fleksib, paske nou vle kolaborasyon an pou l o pwofi de tout moun, pou l efikas e ke pou travay la kapab fèt, pou yon moun pa santi kòmsi se li enterè l leze, yo konsidere l tankou bèt se travay li vin travay, y ap ba l presyon eksetera. Non, nou dwe mete prensip pou travay la li byen òganize, nou dwe kolabore anpil ansanm avèk tout lòt responsab ki konsène yo, asavwa chèf ekip, ap gen kontwolè, ap gen sipèvizè. Donk m vle esplike nou sa a diferan nivo, ap gen ouvriye yo ki o nonb de 20 pa ekip, ap gen chèf ekip, chak ekip dwe gen yon chèf nan tèt li, epi ap gen kontwolè yo, ki yo menm y ap sipèvize ansanm de chèf dekip ki genyen yo, y ap fè yon kontwòl jeneral a yon nivo ki pi avanse. Epi apre sa ou gen sipèvizè yo, yo menm ki ap fè yon sipèvizyon global e ki ap gen pou rapòte nou de eta avansman travay yo, de movèz jesyon ekip yo, k ap rapòte nou de tout iregilarite ki genyen sou sit la. Donk se konsa travay la ap òganize. Kounye a, jan nou te di an, dè demen, tout moun dwe mache avèk pyès yo pou chèf dekip yo kapab fè apèl nominal epi verifye egzaktitid enfòmasyon yo. Èske non yo kòrèk? Èske kòdone yo, yo kòrèk? Kòman sa ap fèt? N ap gen posiblite pou gen 3 apèl nominal ki fèt. 3 ou 2 apèl nominal, selon jan ekip yo òganize. Si ekip yo kòmanse travay de 8 è a 2 zè, oubyen de 7 è a 1 è, san poz, ap gen 2 apèl. M vle nou byen tande, si ekip yo deside travay san poz, donk lè sa ap gen 2 apèl nominal. Kòman sa ap fèt? Nan maten, chèf ekip la ap vini, l ap site non tout moun ki fè pati de ekip li, epi moun yo ap reponn prezan. Epi tout moun ap pran travay, epi pou aktivite a kapab reyalize nan jounen an. Kounye a la, pou l ka asire l ke pa t gen moun ki te ale e ke l ap klotire jounen l, l ap fè yon dezyèm apèl pou l te asire l ke tout moun sa yo te reponn prezan nan maten, moun sa yo toujou la. Donk la, l ap fè 2 apèl. Sa se pou moun ki pa pran poz yo. Men otomatikman moun yo pran poz, ap gen 3 apèl k ap fèt. Ap gen yon apèl ki fèt nan maten, ap gen yon apèl ki fèt apre poz, paske tandans lan moun yo depi yo fin pran poz, yo tou rete lakay yo. Jodi a, m te reponn prezan deja nan maten, e non m gen a monte, pa gen moun ki p ap peye m, m pa gen enterè retounen. Non, nou p ap pran nan sa paske jan tout lòt entèvenan yo di l, se yon travay de kolaborasyon ke l ye. Donk, nou abitye fè aktivite an sou sistèm nan san kòb. Donk, si nou jwenn yon enstitisyon vin akonpanye nou, nou dwe bay le meilleur de nous, le maximum de rendement possible pou ke lòt pwojè kapab enterese inisye menm aktivite sa ankò. M vle nou konprann sa. Donk, kolaborasyon nou li dwe pafèt, li dwe franch pou pèmèt ke efektivman nou kapab gen pi bon randman an tèm de travay, an tèm de mèt lineyè de kanal ki kire pa jou. Jan m te di an, pou 3 apèl nominal la, apre moun yo soti nan poz, ap gen yon dezyèm apèl pou asire ke tout moun yo retounen pran travay. Epi, à la clôture de la journée, lè travay la ap fini nèt, twazyèm apèl la, l ap fèt. Se konsa n pwosede. Mwen vle nou klè sou pwen sa, pou moun yo pa di yo pa esklav, kòman fè tout lasent jounen, y ap di yo vini, vin reponn prezan, eksetera. Non, se yon prensip ki etabli pou ke yo kapab verifye ke tout moun yo la nan orè ki te etabli pou sa, e ke tout moun te pote kontribisyon yo jan yo te dwe pote l la. Bon, la, sa m dwe di nou ankò, tout ouvriye k ap travay nan kad aktivite sa, keseswa sou riv goch oswa sou riv dwat, y ap touche 1000 goud pa jou. E sesi pandan 10 jou de travay. 10 jou de travay sa yo y ap peye, men ap gen 2 jou de travay patisipatif, 2 jou de travay kominotè. Donk sa vle di jou samdi yo, nan chak semèn, n ap travay yon grenn jou samdi. Donk sa vle di sou 2 semèn, n ap bay 2 samdi. Donk 2 samdi sa yo, 2 samdi benevòl. Donk fòk tout moun ki te reponn prezan, ki te patisipe nan 5 premye jou yo, fòk moun sa yo, yo vin travay. Sa se yon kondisyon ke li ye, ke pwojè a etabli pou wè efektivman èske moun yo gen volonte pou te pèmèt plis travay fèt, èske yo te enterese vre, èske se pa paske yo te di y ap bay kòb la ki fè yo vini, si yo p ap bay kòb, èske moun yo t ap fè aktivite a de pa yo menm. Se petèt yon mwayen pou n teste nivo de kolaborasyon lokal. Donk pou chèf dekip yo, kòm m konnen chèf dekip yo prezan la, se pran otorite yo avèk pati prenant yo te pran yo. Donk nou vle presize pou yo, yo menm y ap touche 1150 goud. Tout chèf ekip ap touche 1150 goud. Donk chèf dekip yo, m espere ke nou tande. Donk se konsa modalite yo yo ye. Apre sa tou, nou gen kontwolè yo avèk sipèvizè yo o jou le jou k ap vin evalye randman travay yo. Donk efektivman, fò nou asire n ke nou fè le maksimòm posib pou ke efektivman kapab gen satisfaksyon, pou ke nou kapab di nou rive kouvri tout rezo a an tèm de kiraj de kano dirigasyon avèk lòt enfrastrikti ki konsène tankou basen yo, eksetera. Bon, la a se nivo, mwen panse mwen ba nou otan de enfòmasyon posib. Mwen pa vle pi abondan ke sa. Mwen presize orè de travay la pou nou, m presize kondisyon de travay yo pou nou. Petèt lòt aspè m dwe gade avè nou, jan m te di nou an, fò nou vini avèk pyès nou demen si Dye ve, pou ke travay de kontwòl, de verifikasyon an kapab fèt. E lòt aspè m dwe mete aksan sou li ankò, se kesyon pewòl la. Pewòl la, jan m te di an, pou n pèmèt ke nou touche yon jou oubyen 2 jou oubyen maksimòm 3 jou aprè, fò n asire n ke nou kolabore, nou bay tout enfòmasyon nou dwe bay yo a chèf ekip, a kontwolè, a sipèvizè. Sa yo vin jwenn nou a tan nan kòdinasyon pa sa. Fòk lis yo yo definitiv. Depi lis ki vin jwenn yo yo pa definitiv, nou p ap ka voye yo nan pewòl. Èske nou byen sezi? E pou lis yo definitiv, fòk se pyès nou yo bay pou moun ki konsène yo verifye yo, pou yo wè ke tout non moun sa yo, yo kòrèk, tout nimewo pyès yo, yo kòrèk, epi pou yo kapab voye yo ba nou nan bòd pwojè a pou nou kapab fè swivi ki lye avèk pewòl aktivite a. E kòman y ap peye nou? Kapitalize sou sa ki fèt ki bon deja pou l kapab fè plis pou kominote a toujou. Dakò, m espere nou te tande m, byenke m wè bre twò long, malgre m pa di tout sa m ta dwe di, mwen swete nou kapab yon reyisit nan kominote a, o pwofi de Leyogàn e o pwofi de tout lòt kote yo endirèkteman. Dakò, mèsi pou atansyon nou. Asire w demen ou vin a pyès la. Pyès ou genyen an genlè li pa bon non papa. Li pa bon non, chache yon lòt pyès. Ok. Eeeee. Silvouplè, votre attention. E, responsab la sot di yon lòt bagay, m santi gen anpil moun ki pa sezi l. Mwen menm nan rankont ke m te gen avèk yo, m te di yo mwen pa nan peye pa mon cash, m pa nan bay chèk, se vin bay moun yo cash la lakay yo kote a. Nou pa pral labank, yo pa pral voye kòb la ba nou pa mon cash, men de twa jou aprè lè nou fin travay, y ap vini nan zòn nan la swa yon kès popilè k ap vin ba nou kòb la cash. Èske tout moun tande e konprann? Èske n dakò sa? Dezyèm bagay, dezyèm bagay ke m te di responsab yo, e kamyon an ba nou ti tan silvouplè. Kamyon an ba nou ti tan. Kamyon an ba nou ti tan silvouplè. E dezyèm bagay ke m te di moun, responsab yo nan rankont avèk yo, m te di ti kòb ke y ap ba nou an li piti, Donk, on moun pa pral peye moto pou l al travay, tout moun ap travay yo. Èske nou dakò sa yo? E, majistra a li klè avè nou. Fòk tout, m ap reprann ankò, fòk tout moun gen yon pyès ki valid. Si w pa gen yon pyès ki valid, demen pou vin avè l, chèche yon lòt moun ki gen pyès valid pou l ranplase l pa li. Si trè posib lakay ou a. Èske nou tande? E fò nou ouvè zòrèy nou byen pou n tande, pou pa genyen pwoblèm. Yon moun, nou di chak ouvriye ap touche 1000 goud pa jou, chèf ekip 1150 goud e kontwolè 1300 goud pa jou. Èske nou la? Nou tande? Ok. Lòt bagay ankò nou pa di, pandan ke nou ap travay la, pandan ke nou ap travay la, si nou pa, nou pa swete sa, Men si ta gon moun, fòk nou pran prekosyon, mete pa vin travay a sandal, pa vin travay a bout pantalon, asire nou n met on bagay ki fèmen nan pye nou, pou evite nou pa blese. Men si tout fwa malgre tout prekosyon nou pran, ta gon moun ki ta gon yon ti blese, ap gen yon ekip enfimyè, èd medikal k ap la pou yo ba nou premye swen. Èske n tande? Men si yon moun te tou malad, se pa yo menm k ap pran an chay non. Si yon moun te tou malad, ou te gen pwòp maladi w, sa se bagay pa w, ret lakay ou, al chache kote pou pran swen. Se moun ki gon ti pwoblèm, ou ti blese, ou malèz pandan travay la, se moun sa a y ap bay swen. Èske nou la? Nou tande, nou tout moun klè? Ok, rès travay la, l ap genyen pou l fèt sou le tèren avèk kontwolè yo, avèk sipèvizè yo k ap eksplike nou kòman travay la ap fèt. Mwen mande tout moun kolaborasyon nou, kolaborasyon nou, respekte konsiy sipèvizè yo, konsiy kontwolè yo, chèf ekip yo pou travay la ka fèt byen. Si travay la pa fèt byen, y ap kanpe l, y ap kanpe l, lè sa se nou menm k ap pèdi. Tout pwoblèm ki genyen, eseye trete l an moun de byen. Paske yo pa vin la pou yo fè moun abi, pou yo fè moun pa travay, paske travay la se pou nou l ye, se nou menm ki pou aranje nou pou nou travay. Èske nou tande? Nou klè? Ok. Kounye la, gen 2 moun la, gen 2 òganizasyon m te pwomèt yo, gen 2 òganizasyon n ap fè, n ap bay lapawòl pou di pou yo trè brèf, pou yo di nou kèk mo. Asigmòl, ou reprezantan Asigmòl. Lena pa vini, monte, monte anlè a pou w di 2 ti mo a moun. Pa anpil pawòl non, sèlman salye moun yo pou n ka fèmen, pou n al kòmanse dispatching nan. Mèsi bokou. Nou di bonjou ak tout moun la. M se enjenyè Gary, reprezantan Asigmòl. Nou di mèsi a majistra a ki te la, ki te fè ouvèti a pou nou. Nou di mèsi avèk Tasha. Nou fè mèsi avèk agwonòm Similien ki te la avèk nou. Donk deja konnen nou tande tout bagay. Tout deja e sa k fè yo mande nou pou n pa pale anpil. Pou n pa pale anpil. Tout modalite yo deja kòdone deja. Vin avèk pyès nou, pyès ki valid, pou n pa di pa t gen anyen, nou pa t anrejistre tou se sa. Alò nou pou evite pwoblèm. Alò nou di anpil òganizasyon. ke nou asire yo ke tout bagay prale byen pou aprè pou pa gen repwòch. Alò nou pa gen anpil mo n ap di paske gen lòt moun pou ki pase la, n ap fè swivi a tout, nou konnen gen anpil kanal tou. EMPRA te deja fè an kolaborasyon avèk nou tout ki la. Nou p ap al etènize nou pou kanal ki kòmanse deja yo. Nou bezwen al pli vit paske travay la se pou nou l ye. Se nou menm k ap seleksyone zòn yo, zòn entèvansyon yo pou nou ale pli vit. Alò nou di mèsi ak tout moun e bòn patisipasyon nan aktivite Kiraj pou le moman. Mèsi. E Renava. Mwen di nou tout la bonjou, majistra, agwonòm. E travay la, fòk nou fè l kòmsi e lakou lakay nou n ap bale. E nou se granmoun, nou pa timoun, asire responsablite nou. E agwonòm, m di w mèsi. Majistra, ou te gentan di tout bagay deja. Ok, mèsi. E nou pral fòme ekip yo kounya. E pandan nou pral fòme ekip yo, n ap mande chèf dekip yo pou yo mete yo prè, silvouplè. E n ap di, e pou pli klè, pa egzanp, mwen vin travay, pyès mwen pa oke. M ap travay, men m pran yon pitit mwen ki gen yon pyès ki oke, mwen bay li. Se pyès pitit mwen an ki prale, men se mwen k ap travay. L ap touche kòb la pou mwen. Èske nou pi byen konprann li konsa? Paske m wè gen moun ki kòmanse ap fè min. Oke. Dezyèm bagay ke m ap di, e moun ki advantis yo, paske 2 jou sa fò n bay li kanmenm. M te gentan pale pou nou avèk reprezantan yo, moun ki advantis yo pou 2 samdi yo. N ap bay li kanmenm, men pa jou samdi an. N ap bay 2 jou sa kanmenm nan yon lòt jou, men ki p ap jou samdi an, paske nou respekte fwa tout moun. Èske sè klè? Nou remèsye tout moun pou bòn konpreyansyon yo. N ap remèsye tout moun, ni moun ki pral travay, ni moun ki pa pral travay paske nou kwè gen moun la ki te sèlman la pou yo asiste sa k ap fèt lan la. Nou remèsye nou egalman. E nou pral pase a fòmasyon de lis yo, de ekip yo avèk dirijan yo. E mwen genyen reprezantan ministè lan pa sa ki di nou ke nan jou samdi an moun ki p ap vin travay la, w ap aranje w pou voye yon moun vin reprezante w, vin bay jou sa a pou ou. Menm si w p ap ka vini, ou gen yon pwòch ou, yon zanmi w ki pa advantis kanmenm, se sa? Donk w ap ba li vin kenbe nan jou sa a pou ou. E lè l vini, lè yo site non w, li menm se li k ap reponn prezan. Ok, fè kamyon pase pou nou silvouplè, avan ke nou kòmanse a fòmasyon lis yo. Nou salye pastè Mendonca ki la. Nou salye tout otorite seksyon kominal lan ki la, Azèk ki la, Kazèk, èske gen kazèk? Non, pa gen kazèk. Azèk Enid, yon gwo bout tonton chèf nan seksyon an, nou salye w. E nou salye tout otorite ki la, tout reprezantan òganizasyon. Èske nou prè pou lis yo? Nou kapab? Ok. Souple, souple. La, nou pral rive nan yon moman ki ekstrèmeman enpòtan. Fòk nou trè atansyone, fòk nou fè silans, mete nou pi prè pou nou tande, paske se lis yo ke nou pral fè la. Alò, lis yo fèt deja, se apèl nominal. Tout moun bezwen konnen nan ki ekip ke li ye e nan ki zòn n ap travay, se sa? Ok? Travay la deja kòmanse. Depi yo gentan fin fè lis lan, se tou kite espas sa pou nou souple, al nan zòn ke w afekte a. Èske n tande n konprann? Nou tande nou konprann? Chak lis ki fin site, pa rete, tou pran direksyon avèk chèf ekip ou nan zòn dafektasyon w. Ok, Claudy Laguerre. Ok. Ok, m espere n ap fè silans pou n ka koute non ki pral site yo. Chèf ekip la Marcelus Solène, èske l la? Marcelus Solène. Marcelus la? Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Se ou menm ki chèf ekip sa, ou pral pati ansanm avèk moun ou yo. Sou ki kanal? Ki kote w rete? Ki kote w rete? A. Gade, souple, nou pral tou pase, imedyatman ke nou fin fè lis yo, nou pral tou pase nan tout zòn yo pou nou wè èske ekip yo al sou travay yo. Èske y al nan zòn yo? Paske jodi an mwen menm mwen konsakre l pou sa, donk imedyatman ke nou fini, m pral vizite tout kanal yo. M pral pran motosiklèt mwen kote machin pa ka rive, m ap pran moto m pou m vizite tout moun. Ann ale pou Madan Vale ki gen chèf ekip, kiyès yo di? Marcelus Solène. Ok, men moun ou yo, ou pral avè yo. Aristy Lenore, Val. Aristy Lenore, Valcin Jean Parnel, Louisey Jean Fremio. Fò n silans wi pou n tande mezanmi. Laporte Michnada, Edouard Fritz, Fontilus Marie Louise, Samuel Batelson, Thor Guichama, Jolicoeur, Cajus Somner, Bocage Wilguens, Daniel Joseph, Douare Roosevelt, Nestor West Ferdinand, Pierre Dominique, Louis Jessica, Bord Wangley, Jean Philippe Juvensly, Toussaint Yvelt, Bertrand Cedieu. Moun sa yo ale sou kannal Madan Vale. Hey, m ap di nou yon bagay. Silvouplè, motosiklèt yo. Moto yo, souple, moto yo. N ap pase, e pa klaksòn nan k ap fè nou pase. Moto yo, moto yo. Moto yo, silvouplè. Mwen di nou ankò, se pa klaksòn nan k ap fè nou pase. Se wè y ap wè nou epi tou pou fè yo ba nou pase. Ok? Se pa klaksòn nan k ap fè nou pase. Ok? M konn se yon sikilasyon ke l ye, fòk nou pase. M konnen sa. Men fè pil bri a e pa li k ap rezoud pwoblèm nan. Ok? E, Chèf Mario, aranje w pou fè yo pase pou nou souple. E nèg k ap fè dezòd avèk klaksòn nan pran kle a pou mwen. Moto k ap klaksone a, tande l pa tande? Oubyen m bloke l nèt? Silvouplè. Silvouplè. Son an. Ok, Lolo, Lolo, bagay la fò l fèt jan l dwe fèt. Jounen an konte deja, jounen an konte Lolo, fon ti tann non. Ok, men sa n pral fè, men sa n pral fè. Christopher, Christopher, ou pral nan prent sa a, w ap stope moto yo, n ap pèmèt sèlman espas la debleye epi pou rale moto yo pou nou. Lolo, la kounye a Lolo w ap kanpe bagay la. Kontinye avanse. Men sa n ap fè, konpa, ede nou jere sa. Crescens, ede nou jere sa. Kite, kite, egzakteman, egzakteman. Pran espas anndan. anndan. Claudel, Claudel, vin pale w. Claudel, vin jere Dèlko a pou mwen, silvouplè. Tcheke pou mwen.